Peyi kraze, pa gen prezidan ankò, sa se pawòl yon gwo lidè nan peyi a. M pral envite w gade deklarasyon l ak yon pakèt lòt deklarasyon chòk ke ou menm w ap gen pou jije. Non sèlman yo ta dwe boule drapo ameriken, yo ta dwe sote anbasad ameriken e nou kanpe dèyè l. Antretan, Fanmi Lavalas te nan lari a. Yo te pile beton an. E bagay la te myèl. Anpil, anpil bagay pale. Militan yo boule yon drapo ameriken. E sa ou konn sa l vle di? Li vle di anpil bagay. Ou sonje te gen yon bagay konsa k te pase deja, kisa k te rive? Antouka, gen anpil moun jodi a la a ki te sou beton an. Sektè pwotestan an, anpil gwo reprezantan, anpil moun te la. Gen anpil bagay ki di. Kisa vrèman sa ap gen kòm repèkisyon? Kisa k pral fèt? Antouka, rete la, ou pral wè bagay. Yes baby, Keso Store rive nan zòn nan e san rivalite nou se nimewo uno an matyè de vètman de A a Z. Zanmi m vin jere frechè w nan Keso Store pandan n ap ede w jere pòch. Se tout kote n pase, tout moun ap di. Keso Store, c'est le store des autres stores. Bonjou, bonswa entènèt, kouman nou ye? Mèsi anpil paske w kontinye ap sipòte travay sa, mèsi paske w toujou la pou ban nou love la. Mèsi paske w toujou la pou ban nou love la. A chak fwa w fè l, a chak fwa ou sipòte nou, ou ba nou anpil kouraj pou nou kontinye. E se sa k fè m ap di w kenbe la. Pa lage e nou menm n ap kenbe la tou jiskobou. Si lari a jodi a te souke, si peyi a te sekwe, se paske anpil sektè te met ansanm pou reyalize kokennchenn mach sa a pou mande Prezidan Jovenel Moïse respekte konstitisyon an, se sa k ap di. Nou konnen se plizyè jou manifestasyon ki anonse. Men gen anpil bagay k ap di tou. Apa de mande Larisi pou Larisi vin ede, men gen anpil lòt apèl a la rebelyon k ap fèt tou. Bagay sa yo, se pa mwen k ap di w yo. Men pou m envite w gade ak de je w. Premyeman, n ap kòmanse avèk lidè Pitit Desalin nan, Moïse Jean Charles, apre sa pou n konnen kisa Lavalas te di nan koze a. Ann gade. Gen plizyè sektè ki òganize yo pou yo te òganize manifestasyon sa a. Mesaj lan klè, Jovenel Moïse pa gen lejitimite pou l chanje konstitisyon sa a. Sa fè nou 34 lane depi nou gen konstitisyon sa a. Konstitisyon sa a, moun ki lejitim, moun k ap travay avèk anbasad pa ka chanje l paske l deja trayi peyi a. Lemonn antye, yo prive nou de dlo, de manje, de dola, de tout bagay. Nou vle chanje peyi a e nou mande depa Jovenel Moïse. Nou la tou pou n montre lemonn antye nou solidè avèk tout peyi k ap pote solidarite bay nou. Se pou sa nou prezan. Mobilizasyon yo p ap kanpe jiskaske Jovenel Moïse kite peyi a. Ou pale de lejitimite, èske sa ta vle di toujou prezidan sou? Kòman? Ou pale de lejitimite, èske sa ta vle di toujou prezidan? Pa gen prezidan! Pa gen prezidan! Peyi a kraze! Nou jodi an, se solidarite nou n ap devlope nan tout peyi. Dezyèmman, nou pa nan referandòm. Tout kote biwo BEC yo ye, pèp la antre nan biwo BEC sa yo, pran papye, pran kreyon, pran plim, jiskaske nou kraze referandòm, eleksyon. Nou mande liberasyon tout polisye yo achte, yo arete. Nou mande prizonye ki nan prizon d'une fason ilegal, ilejitim e ki jodi a ta dwe libere, yo pa libere yo. Nou mande liberasyon tout prizonye. Nou mande peyi a leve kanpe jiskaske nou debarase nou de Jovenel. Nou p ap kouri nan lari a chak jou ankò. N ap redefini lòt estrateji pou n dewoute Jovenel Moïse. Ki estrateji sa yo ye? Kisa w panse de òf Larisi fè? Se pèp la k pral chwazi ki lòt estrateji. Kisa w panse de òf Larisi fè a avèk Ayiti an? Moun ki pa vle Larisi yo, se moun ki nan dwòg, se moun k ap travay avèk anbasad, se moun k ap travay avèk laboujwazi. Peyi a, se pou n konnen tout peyi k ap fè solidarite avèk nou, n ap aksepte l nan jan pa nou. E jodi a Jovenel Moïse pa gen lejitimite, w ap pale de peyi k ap fè solidarite. Avèk ki gouvènman? Nou klè, solidarite n ap mande yo, se pa pou yo vin bay Jovenel Moïse lajan. Se pa pou yo vin. Pa Jovenel Moïse materyèl. Ou pale de moun ki pa lejitim, wap pale de solidarite. Sa vle di kisa? Nou menm pèp ayisyen an, nou mande solidarite. Nou menm pèp ayisyen an, nou mande solidarite. Se pa jodi an Larisi ofri nou sa. Depi lè m te nan Sena a, li di l ap ban nou bous pou etidyan, l ap ede nou ak lapolis, l ap ede nou ak dezas, l ap ede nou ak min, l ap ede nou nan tout domèn nou vle. Peyi a, se nou k ap detèmine ki mòd, ki mòd de chanjman nou vle. Peyi a kenbe la, pa lage, jiskaske nou libere peyi a de esklav yo k ap dirije peyi a. Kenbe la, pa lage, nou prale jiskobou. Mobilizasyon yo, yo pral pran lòt fòm anndan peyi a. Èske w tande deklarasyon Moïse Jean Charles? Tankou jan w konnen deja, mwen menm mwen pa nan pozisyon pou m jije. Men ou menm, di m sa w panse. Lavalas te sou beton an jan n te anonse sa. Ann gade ki deklarasyon yo fè. Nan tèt ansanm avèk tout sitwayen, tout militan, tout demokrat, tout patriyòt k ap manifeste kont diktati, k ap manifeste kont koudeta konstitisyonèl sa a yo vle ba nou. Yon gouvènman ilejitim, yon gouvènman ki chita sou koripsyon, yon gouvènman k ap fè masak, yon gouvènman k ap fè represyon sovaj, yon gouvènman k ap fè kidnapin, pa ka pretann fè konstitisyon pou viktim. Pèp ayisyen, mobilize w, mobilize w pou pa pèdi benefis demokratik yo. Nan lari avèk tout sitwayen, tout patriyòt, tout sitwayen, tout patriyòt, tout militan k ap manifeste kont diktati, k ap manifeste kont koudeta konstitisyonèl la. Pouvwa enkilpe san manda, ilejitim, pa ka pretann jodi a l ap fè konstitisyon pou viktim. Pèp ayisyen, mobilize, mobilize! Maryse Narcisse, ou konnen se ansyen kandidat pou pòs prezidan ki malerezman pat gen chans ranpòte lamayòl la, men jodi a ki te sou beton an pou rele anmwe kont diktati. Antouka, gen anpil lòt moun ki te la, pastè Gérald Bataille avèk kas li nan tèt li, li di l gen ti koka l tou pou lè yo bay gaz pou l pase nan figi l. Ann gade youn apre lòt kòman sa te ye. Donk m oblije la pou m kapab bay pèp la direksyon li pou yo avanse pou mande sa n vin mande. Ki sa n mande? Se respè konstitisyon an. Se sa nou mande. Senp e tou. Donk, epi ou t ap poze pastè Ford yon kesyon. M te gen yon eleman de repons. Se sèke yon sèl moun pa kapab pran otorite li pou l ta ka chanje konstitisyon. Yon konstitisyon pou l ta chanje se lansanm pèp la fòk gen palman egalman. Li ka amande men pou ki sa chanje? Nou pa kapab chanje l o pwofi tout moun, o pwofi kèk moun. Donk se pou konstitisyon an respekte e obeyi. Pou nou kapab fè moun respekte konstitisyon. Nan pwojè amandman sa a, yo pa konsilte w? Non, yo pa konsilte nou. Non, yo pa konsilte nou, yo pa konsilte anpil lòt. Donk se, m pa phtk, kòman yo te pral fè konsilte m? Se yon sèl gwoup moun yo konsilte, nou tout konnen l mesye. Pa kite m di l e redi l ankò. Konprann? Menm nan konsèy elektoral la nou konnen se phtk ki ladan. Pa mande m kesyon sa a yo. Paske nou tout konnen yo deja. Mèsi. Pastè Gérard nou wè ou gen kas nan tèt ou, ou nan batay. Ou menm si w pa mete kas se paske w pa pridan. Paske labib labib di m ke se pou m pridan epi senp kòm yon kolonb. Donk se sak fè nou oblije mete l paske nou genyen l. Donk se yon moun ki vin mete l nan tèt mwen, yon moun ki pote l, ki genyen l ki vin di sa ap itil ou. Ede l menm jan l te ban mwen yon kokakola. Si yo ta voye gaz pou m pase nan tèt. Nòmalman, pastè Gérald Bataille trè pridan. Se pa soti avèk kas la lakay ou. Wi, li pa banm, yo pa t banm kas la tou pou m te ni dòmi ni ret lakay mwen. Se pou m vini kote ki gen moun. Montre le mond antye, menm jan Bimani ap fè jodi a la, ke gen yon milyon moun chak tan nou pran lari a. pou n di Jovenel manda l fini. Jovenel pa mande l pou l ale non. Manda l fini. Manda l fini. E sa n ap fè la? Manda l fini. Men sizanka prezidan ta toujou gade pouvwa a, kisa k ka fèt? Bon, gon lè k pral rive, peyi a ap tèlman envivab ke patwon misye, se pa bliye Jovenel se yon tchoul li ye, patwon misye ap annik vin pran l, yo mete l nan yon avyon al avè l. E lè ke m di polisye yo, polisye USGPN, polisye USP, polisye 4 tim, polisye bim, udmo, cimo, lè Jovenel pwale se madanm ni a pitit li sèlman k pwale, yo menm e la y ap rete. Yo pa gen viza, yo pa gen rezidans yon lòt peyi. Menm jan nou tout ki la a, se la y ap rete. Donk mwen mesaj mwen pou polisye yo tou, pa voye gaz sou frè a sè w, e se frè a sè k nan lari a, m di yo atansyon. Mèsi. Mèsi anpil. Senatè, maten an la militan yo te. Leon! Men, ou te pale, ou te pale moun yo. Ou te pale yo. Ou te pale yo. Ou te pale yo. Ou te pale yo. Wi. Bonjou, kòman ou ye? Nou pa ka soufri ankò. Nou p ap resevwa eleksyon nan men Jovenel ak tout Jovenel. Paske twòp san koule. Yo pa pale de polisye ki mouri nan vilaj yo. Yo pa pale de militan k ap tonbe yo. Yo pa pale de kidnapin nan, de eleksyon y ap pale. Nou mande twòp ase, nou pa kapab ankò. N ap leve kanpe jiskobou pou jiska Jovenel ale. Nou menm fanm vanyan, nou menm gason vanyan, n ap met tèt ansanm pou nou kwape Jovenel. Paske nou pa kapab ankò. Manman pitit, manman pitit mache sou yo. N ap mande paran elèv yo, kenbe elèv yo lakay yo. Paske tout biwo bank, tout biwo lapolis, tout biwo leta, nou pral fèmen pou nou pa enstitiye eleksyon avan yo pran devan nou, pye kout pran devan. Paske si Jovenel pran devan nou, li pa bon. Paske nou p ap resevwa eleksyon. Non, non, ditou. Nou p ap pran eleksyon nan men Jovenel. Nou p ap pran eleksyon nan men Jovenel. Li pote menm diskou an. Yon diskou ki fè kè enperyalis lan sote. Yon diskou ki fè kè esklav la sote. Yon diskou kote ke n ap di konsa, Larisi se sèl akò ki kapab etire Ayiti nan malsite kote ke Lèzetazini mete l lan. Jounen jodi a, nou konnen phtk, ajan doub yo, gen yon pakèt moun k ap fè yon karavàn de près pou yo di konsa ke yo pa nan Larisi. Nou konnen ke moun sa yo, se paske yo gen menm mèt ansanm avèk Jovenel Moïse. Se sa k koz ou jwenn yon branch anndan opozisyon an, yon branch anndan medya a ap di yo pa nan kesyon Larisi. Larisi se premye peyi ki rekonèt endepandans Ayiti. Lèzetazini gen plis ke 200 zan depi ke li di l se zanmi Ayiti. Enben, zanmi Ayiti se kidnaping li inisye ba nou. Se zam li pote ba nou. Zam ilegal. Se sa yo pote ba nou. Se kraze enstitisyon nou yo. Li antre nan bank santral. Li vòlè, li vòlè tout lò nou yo. Li vòlè tout richès nou yo anndan bank santral. Enben, jounen jodi a, nou di konsa, viv Larisi, viv Kiba, viv Venezyela, viv Lajantin, viv Ayiti cheri. Enperyalis, nou konba anti-enperyalis, anti-kapitalis, yon konba kont la diktati boujwa, yon konba pou n arive kapote Jovenel Moïse kòm enkilpe. Nou solidè avèk Larisi e n ap mande pou Larisi pote solidarite l avèk Ayiti, ke nou menm manm Monegaf e nou kore, n ap mache e nou dakò, mas popilè yo dakò pou gon gouvèneman sali piblik. Ou panse ke si Larisi vin isi a gouvènman sa pou negosye kanmenm? Si Larisi pote kout bouch, ou panse gouvènman sa pou negosye kanmenm? M pa panse, m kwè e m dakò. Kesyon Etazini an, fòk nou koupe fache avè l. Yo vòlè lanavaz, yo vòlè rezèv lò nou, yo okipe nou, yo fè koudeta, koudeta elektoral. Jodi a, fòk nou repanse amitye nou. Nou di deyò Core Gwoup, deyò Etazini, deyò BINUH, deyò USAID, aba. enperyalis, aba kapitalis, viv solidarite avèk Larisi. E nou kore pozisyon nou, viv yon gouvèneman sali piblik. Pa di yon mo drapo ameriken ki boule nan mouvman, kisa w panse de sa? Te dwe boule. Non sèlman ta dwe boule drapo ameriken, yo ta dwe sote anbasad ameriken. E nou kanpe dèyè l. Nou pa gen anyen de kritike, nou ka abòde de tout sa k ap pase yo. Aprè de 10 an depi Etazini l ap sipòte pouvwa rejim tèt kale sa a, kote ke ki pa pote oken chanjman, ki pa pote oken fwi pou sosyete sa a. Kòman w ta konprann sa k ap jounen jodi a, kriz Ayiti a, sa k ap pase anba l la a, k ap pase Ayiti la, Etazini tout lè li di w konsa peyi a ap byen dirije. Peyi ap dirije, se pou sa nou menm nou prè pou nou fè solidarite avèk Larisi, paske nou nou rete kwè Larisi kapab pote yon chanjman pou nou pa rapò ak sa ki ap pase jodi a. Nan mizik, nou klè ke fò n vire beton paske kont sitiyasyon pa nou, li pa bon, menm jan ak sitiyasyon pèp la. Se sa k fè nou mete nou an sèl òm, nou pile beton pou n di Jovenel Moïse, manda w fini. E n ap di mèt chyen an vin pran chyen an, sinon. Gen bagay ki ka fèt la ki ka parèt trè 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 lèd nan je lemond e se sak fè fò Jovenel retire kòl nan tèt peyi a. Nou menm kòm jenn gason, nou panse fòk nou pile beton, fòk nou pran devwa nou, responsablite nou. Sinon nou tout ap mouri nèt si nou pa pran lari a. Moun ki di konsa yo se yo se majorite silansye, moun ki te di yo pa nan politik, moun ki te di se moun legliz yo ye, jodi a yo kidnape pitit yo, jodi a yo kidnape medsen, yo tiye medsen, polisye kap fè travay sal pou Jovenel e kominote entènasyonal jodi a nou wè. Y ap arete politik, y ap polisyen, y ap arete politisyen yo vle di kisa, se pou n kouri kite peyi a. Nou p ap kite l, paske e la e pou nou l ye, e pitit tè a n ye. Ke Jovenel vòlè, gang, kidnapè kite peyi a men nou menm nou p ap kite l. Mèsi laprès. Bon Claude, fòk ta gen sipoze gen plis atis ki patisipe nan tip de mobilizasyon sa yo selon menm. Nan sa nou ye la, nou pa gen pou n ap veye moun. On moun, gen anpil moun, jodi a ou wè k la k pa t la avan. Ou konn poukisa? Paske yo te di sa pa gade men jodi a la, nou wè gen moun, dèske yo kidnape pitit yo, fanmi yo, Yo pran lari yap fè manifestasyon. Tout atis ou wè k poko met pye yo sou beton paske yo poko viktim. Kou yo kidnape yon moun yo, kou yo tiye yon moun yo aprè tout ap mete yon sektè yap di atis ann pale. M panse klè ke jodi a nou menm nou pa nan kesyon de bagay atis e atis kite peyi m mache. Nan sa nou ye la e nan kite peyi a mache kounye a l tonbe kote w wè l tonbe a nan men Jovenel, nan men Martelly e m panse klè ke nou menm kòm atis m pa gen kesyon m ap veye atis ki pa la. Atis ki pa la e paske l santi l konfòtab. Le jou ou bagay la rive sou li. M kwè kèk l ap met pye l atè e lè sa pèp ayisyen ap rive rejwenn li. Kijan w twouve konstitisyon an sa fè 34 an l ap aplike? Konstitisyon sa 87 sa defann otodetèminasyon pèp la, latè resous pèp la. Kounya Jovenel ki se yon ti sousou blan. Martelly tout bandi sa yo aba Jovenel yo vle chanje konstitisyon an pou yo ka kenbe plis richez pou yo vann peyi a sa se yon kesyon autodeterminasyon nou pa konvye avèk nasyon zini OAS gouvènman blan yo toujou ap okipe Ayiti chak fwa ke Ayiti gen yon lespwa chak. Antouka. Si bagay la se konsa l ye, m garanti w petèt pita ka pi tris. Nou pa ta renmen rive la. Nou menm, nou ta toujou renmen pou gon kè poze. Nou ta toujou swete pou peyi a jwenn yon kalm. E kalm sa a, pou l rive jwenn, se tout sektè yo ki pou met tèt ansanm. Men èske gen sa vrèman? Èske moun k ap manifeste nan lari yo vrèman yo vle met tèt ansanm pou chanje peyi sa a? Nou wè anpil manifestasyon. Kèk tan anvan sa, se menm sektè sa k sou pouvwa jodi a ki t ap rele aba lavalas. Ou sonje? Avanyè la, Mateli te sou beton an, APèd, Gwoup 184, te sou beton an, GNB, t ap rele aba lavalas. Jodi a se lavalas, se menm lavalas sa k sou beton an k ap rele aba phtk. Bon, nan kisa n pran la a? Kot pwoblèm nan ye? Nan lè Mateli t ap rele, li t ap rele aba Aristide la, ou te panse ke si Aristide ale, nou te delivre. Tout pwoblèm nou t ap fini. Aristide pa la. Pwoblèm pi rèd. Men kounye a se Aristide k ap rele aba. Bon finalman, nou genlè ap fè vi nou nan viv ak aba. Nou salye depi lòt Ayiti 100 vòlè. Jodi a antanke militan Molegrap ou nan manif lan sa vle di kisa? Jodi a nou pran lari ankò yn fwa pou nou di ak Jovenel Moïse epi gwoup moun nou kò gwoup kap sipòte Jovenel Moïse nou konnen Etazini ki toujou ap fè solidarite avèk Jovenel Moïse paske nou konnen Jovenel te pran pozisyon kont Venezuela jodi a jodi a nou pran lari ankò lè nou konnen manda Jovenel Moïse fini depi 7 fevriye 2021 Etazini kontinye ap sipòte Jovenel Moïse pou kontinye ap fè masak sou pèp ayisyen an malgre ensekirite a pa rete jan n konnen an yo toujou ap solidarize yo avèk Jovenel Moïse se sa k fè jodi a nou di fòk koperasyon yo chanje se sa k fè lè Larisi ofri nou sipò l jodi a pou antre nan peyi a pou vin ba nou bourad pou ke jodi a peyi a nou rale yon souf pou wè Jovenel Moïse pa vle pran lòt chemen se sa k fè nou menm nou pèp ayisyen nou pran lari pou n di jodi a fòk nou chanje koperasyon yo paske depi 1934 nou konnen moun sa yo okipasyon an la yo toujou. Nou pa la pou n jije. Pa deplase, n ap kenbe w enfòme. M renmen w anpil, m rele Kesnel Lorléa. N ap kwaze. Youn nan pi bon fason ou ka sipòte travay sa a, se lè w kite yon like sou videyo a. E lè w fè sa, li fè kè m bat fò.